M fèk vin devan kay Sonja la, fò m rele misye. Ay pa telefòn nan ap sone misye la, m pran apèl la men. Yo, Sonji sa k gen la men? Yo, m devan lakay ou a, yeah, nan Luanda. M devan lakay ou a, men, soti vin jwenn mwen. Ah, m pase kote w, m tcheke w, ou konnen depi m nan street la m pap pa tcheke w men. Enben ok bro, m ap tann ou deyò a, m ap tann ou deyò a. Enben pa gen pwoblèm, m ap tann ou deyò a. Yeah, m deyò a, m ap tann ou bro. Yo, yo, men mwen papa. Sa k gen? Yo, tann sèk m ap rele w la men. On bagay m t ap fè andan, papa. Ah, monchè, Sonji, monchè, men. Sa k gen, men, sa k ye? Ah, ou fè, ah, wè li, sa m di la, lajan nan men w. Machin, machin. On lokasyon m fèk fè, monchè, men. Ah, ou konnen. Ah, n ap fè swit la pita. Kazino l ye. Kazino l ye pita. Kòb la nan men w. Ki bò sa fè? Sot fè lokasyon, kazino. Yo, gad. Sa k gen, sa k gen? Kote w soti men? Kote m soti? M pa konprann misye, nou gad kòman misye ap mache men. Kijan m ap mache? Ou pa fè nouvèl, kòman misye ap pale a moun nan men? Ou pa fè nouvèl? Ou fèk desann? Nèg deyò m ye baz, m pa nan kaka avè w. Ki bagay m pa fè w la? M te di w ban m kalòt baz. M te di w ban m kalòt. Men pa fòt mwen m di w monchè. Pou m pa ta manje yon sèl si m ta remèt ou kalòt la. Kòman m ba w li a? Bèl bèf w ap tounen wi baz. Anben frè m sa kòman m pale ansanm avè w m mande w kalòt. Vire figi w non, vire figi w.